Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm, mwen menm sa va trè byen, mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Kote nan videyo sa, mwen pote pou nou 5 siy k ap pwouve nou ke mennaj nou li pa renmen nou ankò. Wi, li pa renmen w ankò. Sa kapab rive, depi w wè l ap konpòte konsa, ou wè se atitid sa l ap ba ou, konnen li pa enterese ansanm avè w ankò. Sa rive souvan nan yon relasyon, de moun konn ansanm epi lòt moun nan vin rive yon kote, li wè li pa renmen w ankò, men li jis rete paske li pa vle ale, li ka abuse w, l ap abize w, tout sa, li pa vle ale. Men ou menm depi w wè l ap aji konsa, gon seri de ti siy k ap sòti lakay li, gon seri de konpòteman l ap ba ou, w ap deja sou men w, w ap wè moun sa, moun sa pa renmen w tout bon vre, se mete van lan vwèl ou pou w ale. M ap pwofite espas sa a pou m di mèsi a tout ansyen abone m yo e pou m di byenvini a nouvo yo. Si toutfwa ou menm w ap gade videyo sa a, ou poko abone, se pou la premyè fwa ou pase sou chanèl sa a, mwen envite w pou w abone, ou pap regrèt. Epi fòk nou toujou sonje aktive ti klòch la pou nou kapab resevwa yon notifikasyon a chak fwa mwen pibliye yon nouvèl videyo. Rete branche, m ap retounen aprè poz la. À tout à l'heure. Premye siy ou pral remake kay moun nan depi li pa renmen w, se respè a. Li pap gen respè pou ou. L ap di w de bagay k ap fè w mal. L ap rabese w devan moun. Depi w wè moun nan rive nan nivo sa, konnen moun nan li pa renmen w. L ap fè bagay li konnen ki pap fè kè w byen. Li pa gen respè pou ou. Li gen dwa ansanm avè w la, li gade telefòn li, l ap pale avèk lòt fi. Bon, ou gen dwa menm kanpe yon kote pou wè l ap pase avèk lòt fi. Li pa ba w regle anyen pou li, ki vle di depi moun nan rive nan pwen sa, moun nan li pa renmen w ankò. Respè a nan relasyon an se premye bagay, se ke sa ki primòdyal la. Depi w wè moun nan pa gen respè pou ou, konnen l pa renmen w. Dezyèm bagay la, se w ap wè moun nan li pa gen tan pou ou. Ou pa janm wè l. Li pa janm pase lakay ou, li pa janm yon moun k ap chèche wè w. Lè ou menm ou ta di, o, epa m pa wè w, ou pa janm vin lakay mwen, bagay sa yo, l ap toujou di w li pa gen tan. Li okipe anpil. Paske depi moun nan renmen w tout bon vre, l ap toujou gen tan pou ou, l ap kreye yon tan nan ajennda l, yon ti kote l ap mete w kanmenm pou l wè w. Men depi w wè moun nan li pa gen tan pou ou, moun sa a se yon moun ki pa renmen w. Paske depi moun nan renmen w tout bon vre, l ap toujou gen anvi pou l bò kote w, pou l pase ti moman ansanm avè w, l ap toujou ba w, l ap toujou ba w tan l. Twazyèm bagay la, depi w wè moun nan li pap fè pwojè ansanm avè w, li pap pale de lavni ansanm avè w, konnen moun sa se pa yon moun ou nan sans li. Ok, se yon moun ki avè w la, li, toutotan w asepte l epi li la. Moun ki renmen w tout bon an, l ap toujou fè pwojè ansanm avè w, l ap konstwi yon bagay, ok, a lavni ansanm avè w. Katriyèmman, moun sa se yon moun li pa ap souvan rele w lan telefòn. Li pa bezwen konn kòman w ye, ok. Sa pa enterese l pou l pale avè w lan telefòn, li p ap anvi tande w. Menm lè w ekri l, w ap wè li gen dwa li mesaj la, menm reponn li pa reponn mesaj la. Paske li pa renmen w, ok. Senkyèmman, se yon moun ki p ap enkyete pou ou, ok, li pa kyè de ou. Li pa, menm ke w gen yon pwoblèm nan, ou ta rele l ou di l gen yon pwoblèm la, se lè l fin regle tout afè l, ou ka wè l fè yon pase. Li p ap mande w kòman w ye, kisa w regle, ok, paske moun nan tou senpleman li pa renmen w. Kè l pa pou, kè l pa pou ou. Se 5 pwen sa yo mwen te pote pou nou. Si toutfwa ou menm ou konnen lòt bagay ki kapab fè ou detekte ke yon moun pa renmen w tout bon vre, w ap ekri l nan espas kòmantè a. Vwala, mwen espere ke videyo a te fè w plezi. Si l te fè w plezi, pa bliye like l, kòmante l. Sa toujou fè m yon gran plezi pou mwen li kòmantè nou yo e pou mwen reponn li. Mwen ale, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Babay!